Monchè, se bagay m santi m domine, m domine, m domine. Lè m wè lemond antye nan sitiyasyon sa. Konprann? Bon, si nèg Ikrèn yo te ka vin jwenn mwen, konprann? Te ka vin jwenn mwen, m te fout pwen sou yo pou m te fè yo kanpe goumen. Wi, m te fout fè yo kanpe goumen a Larisi. Yo p ap vini. Yo p ap vini. Y ap souzestime mwen. Yo p ap vini. Woy, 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 papa. Oh! Gade misye! Mezanmi, papa, kòman w ye la? Dat m pa wè w. Ah, nèg la, nèg la, m pa, ou konnen m pa t isi. Wi, se sa k mete w isi. Ah, ou pa tande pawòl gè, gè Ikrèn nan avèk Larisi an? Wi, eben se de bagay sa m ap pale la, wi, pitit gason m. Ah, mezanmi, m pa t isi. M te al nan twazyèm gè an. Ou konnen yo te mande tout peyi ranfò, bagay sa yo. Wi, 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 wi. Prezidan te siyen pou lame peyi nou an la. Ale! M te ale. Ok, ok, ok. Sa k pase? Kòman w wè gè a? Lè m rive dèyè a, bagay yo myèl. Wi. Grenad, bonm, bal, bon, bon, gen de zam mwen. Gen kalite misil. Wouch, bagay yo lèd. Kounye a, lè m rive dèyè a, pou jan m wè bagay yo ye a, mwen manke pwa. Ou manke pwa pou al nan goumen an? M manke pwa m al nan goumen an. Ok, ok. Kounye a, lè m vin isi a, atò, m te konnen w te bon, kounye a la, granmoun ki vin ban m pawòl, pale m de ou plis. Ok, ok, ok. Kounye a, li di m konsa, ou ka ban m yon ti bagay pou voye m nan gè a. E pa ti bagay, monchè, m ka fout ou pwen. M ap fout ou pwen menm si kòmsi se tankou lafimen w pral goumen. Ah, lafimen w pral goumen, anyen p ap rive w. M ta renmen blende. Ou blende, monchè. E blende mwen ye. M ap fout blende w, maestro. Bon, e ou pa di m kijan sa fèt? Monchè, men kòman l ap fèt. W ap bezwen bout kabrit nwa. Bon, pa gen pwoblèm. W ap bezwen 7 poul etranje. 7 poul etranje. W ap bezwen yon bout kabrit blanch. Ok. W ap bezwen yon kou e kòchon nwa. Ok. Paske m pral benyen w a san kochon. Bout kabrit blanch lan, m pral espedye l pou nasyon blan ke w pral goumen an. Ok, èske w santi m ap blende tout bon? Se mwen ki di w, monchè. Se mwen ki di w, monchè. Ou pral tèlman nan goumen. Yo pral rele w wa di peyi. Wa di peyi. Eben, mwen k ap sot Ayiti k ap pral domine lòt bò a. Ya, ya, y ap wè, y ap wè. Ayisyen! Gen grenn ki bon nan Ayiti. Vwala. Y ap wè se Ayisyen k konn batay. Vwala. Eben, ok, pè a, m pa gen pwoblèm avèk sa w di a. Èske w panse w ka ban m bon sèvis? Ah. Konbyen fwa pou m pale avè w? Bon, ou tande yo voye w kote m. Pa gen pwoblèm. Se, ok, ok. Yo voye w kote mwen. Se sa, se paske m bon. Si m pa t bon, yo ta pale w de mwen. Ou te konnen m e yo voye w ankò. Senpleman pè a, m pa gen pwoblèm avè w. Tout nèg ou wè k ap kraze peyi a la, k ap fout pa ka, ou tande k pa pèse, se mwen k travay pou tout nèg yo. Ah, ah, ou bay sèvis. Ou bay sèvis. Nèt. Ebyen, pè a, m pa gen pwoblèm ansanm ak sa w di a. Ok? Sa m bezwen nan men w lan, m ap jwenn li. Men se yon sèl bagay, m toujou di w sa. Depi w wè ke ou ta fin fè travay la pou mwen. Kòm yo toujou di ougan pa janm travay vre. Si ke travay m bezwen an ou ta fin fè l pou mwen, m ta rive lòt bò a, m pran bal, m mouri, m ap vin tiye w tou. Oh! Baba!